Èske se premye fwa ou te postile nan inivèsite UNILA? Ya, premye fwa. Premye fwa m te postile. Premye fwa w postile epi ou tou bon? Wi, m tou bon. Ou te postile nan ki ane? E ane pase, 2023, m di 2023, 2024, je crois. Ok, ou postile an 2024, sa vle di nan ki mwa ke ou antre isit Brezil? E bon, m antre nan mwa, nou nan mwa novanm kounya la. M antre nan mwa septanm. Septanm. Mwa septanm. Ya. Sa vle di ou bon. Ok, depi kilè ou jwenn viza a? Nan ki mwa ou jwenn viza a? E, m jwenn viza a nan mwa jiyè. On bagay konsa. Jiyè, pati jiyè. Nan moman sa yo m te lage. Ou antre, ou jwenn viza a nan mwa jiyè, epi ou antre an septanm. Wi. Nan ki opsyon ke ou te postile? Nan 2 opsyon yo te bay yo, nan ki opsyon ke ou te postile? M te postile nan antwopoloji a, m te postile nan jeyografi, yon bagay konsa. Nan sa ou te bon an, nan ki pozisyon ke ou te ye? M te bon nan antwopoloji a, m te setyèm pozisyon nan antwopoloji a. Lè w fin bon, kijan pwosesis dokiman yo te ye? Bon, lè m fin bon, yo te voye yon imel ban mwen pou m konfime. M toujou dakò pou m vin etidye UNILA. Aprè lè m fin konfime kounya la, yo te voye yon imel ban mwen, yo mande pou m te mete so anbasad Brezil sou dokiman m yo, sou 3 dokiman ki se ekstrè dachiv mwen, diplòm mwen avèk relve de nòt mwen. M pral pote yo nan FedEx oubyen Yandex ki pi pre w la. Mwen menm se nan Yandex ki pi vi an m te bay papye m yo. Epi Yandex menm, l ap transfere l nan anbasad la, epi yo ka pran 8 a 15 jou oubyen 22 jou pou yo ba ou l. Lè yo fin ba ou pyès yo kounya la, ou pral revoye yo sou sit UNILA tankou se repostile w ap repostile ankò. Si ou pa fè l konsa, w ap pèdi vag la, ou konprann? E nan kisa w te bon? Èske w te bon nan demand sosyal oubyen demand jeneral? Demand jeneral. Nan demand jeneral la, èske yo pa t mande w yon prèv finansyè? A wi, a wi. Ni demand sosyal ni demand jeneral yo mande l. Anbasad la, kounya se anbasad la ki pral mande w. Fòk gen yon prèv finansyè. Tankou gen dwa gen yon moun ki gen biznis, e oubyen yon moun kòmsi ki kèlkonk k ap travay yon gwo kote kèlkonk, e li ka fè travay la ba l yon lèt de travay. Epi, li menm, li gen yon lèt pèsonèlman l ap ekri li menm pou l di ke l ap sipòte w. Sa e sa anbasad la mande an, ou konprann? Men ou menm kijan pa w la te ye? Pa m nan mwen menm s on pwofesè, on direktè lekòl ki te ban mwen l. Li ban mwen l, lè fini li ban mwen lèt ke etablisman an ba li di ke l ap travay e nan etablisman an men konbyen tan l ap travay, li genyen l ap travay nan etablisman an men konbyen l ap touche, men konbyen l ap touche. Aprè sa, mwen te ale kay yon notè, mwen t al mete so, m t al notarye lèt la. Kote w t al met so sa a, ki bò l ye baz? E m sonje m t al met so pa m nan Peguy-Ville, kay yon notè k rele Din. Nan moman ke ou menm, nan moman ke ou menm ou t ap vwayaje a, èske pa gen lòt etidyan ki te bon tou te vwayaje ansanm avè w? Wi, m te gen 5 etidyan ki te vwayaje ansanm avè m, ki t ap vin isi a fòs. Nan peryòd pa w la, èske se nou menm 5 ki t ap sot Ayiti antanke etidyan UNILA ki te bon? Wi, nan peryòd pa m nan, e nou 5 lan sèlman. Men, depi oparavan te gentan gen yon pakèt timoun ki te gentan jwenn viza, ki te gentan antre. Nan peryòd enskripsyon pa w la, èske se nou 5 Ayisyen ki te bon epi ki t ap antre isit Brezil? Oubyen te gen plis toujou, te gentan ale, oubyen? Non, nan peryòd pa m nan, oh, nan peryòd pa m nan, lè m te enskri nan UNILA, e vannen m te vannen UNILA, anpil Ayisyen te bon. Anpil, anpil Ayisyen te bon. E sa fè m sezi, e sa fè m sezi ane sa, m di w ane sa, s on kou, s on kou yo te prepare pou nou menn. Baz. Ane sa, tèlman gen Ayisyen tou, ane sa tèlman gen Ayisyen, ane sa gen 20 mil, gen 20 278 Ayisyen ki enskri nan Inivèsite UNILA ane sa. Yeah, ane sa gen plis Ayisyen. Enskri nan UNILA pa lanmou. Tankou ou gen lanmou pou opsyon sa, ou di banm enskri ladann, pandansetan nòt de baz, ou pa menm fè nòt de baz pou li menm. Ou konprann? E sa k jete yon pakèt moun. Yeah, gon bagay tou wi bro. Si w fè SES, w ap enskri nan UNILA, fò w enskri avèk bagay ki gen rapò a SES. Pase, e sa ki pral fè w bon, ki pral rann ou bon menn. Ou pa ka fè SVT epi w pa pran bagay ki gen rapò a SVT. Ou just postile nan UNILA, ou di a bon, ban m postile nan mizik. Ou postile nan mizik nan UNILA epi w gen dwa wè w pa bon menn. Pase wè ti opsyon tankou jewografi, istwa, lòt opsyon sa yo mizik. E nan opsyon sa yo kòmsi w panse k pap gen moun epi e nan opsyon sa yo k gen moun menn. Wi. Bon gon opsyon la, gon opsyon la mesye m sezi m wè l pa, m wè kòmsi e èske anpil moun li pa gen? Kòmsi m wè istwa, istwa on ti jan pa tèlman gen anpil moun ane a. Pa rapò a jan l konn ye. Men pa bliye, pa bliye isi an, isi an, lè UNILA lage pwogram yo, gen PSI, gen pwogram refijye tou. Ou konprann? Sa vle di, tout pwogram sa yo, e pwogram kòmsi UNILA lage, tout gen moun ki postile ladan yo, tout gen prèske menm opsyon yo. Tankou refijye bò isi an. Si w gentan vin bò isi an, w ap enskri nan UNILA. Wi, si w refijye pou enskri. Si w refijye pou enskri.